Bondye beni w zanmi m. Ou te konnen chak fwa dyab fache kont ou, chak fwa ou rete wè dyab la nan nève ansanm avè w, l ap ba w presyon, li di m ap fè w fou, m ap tiye w, se paske ou fè sa ki fè kè Bondye w la kontan. Chak fwa ou wè dyab fache ansanm avè w, se paske ou fè kè Bondye w la kontan. Men chak fwa ou wè w rete, ou wè dyab kontan ansanm avè w, se paske w deranje kè Bondye w la. Mwen menm ansanm avè w, an nou fè tout sa ki posib pou nou brize kè dyab la, pou nou fè kè dyab la fache, men pou nou ranje kè Bondye nou an. An nou elwanye nou de peche, men pou nou viv dan le santifikasyon, pou nou fè kè Bondye nou an kontan. Selon Jak 4 vèsè 7, se poutèt sa, desann nou devan Bondye, men pran pozisyon kont Satan, li va kouri kite nou.